Lè Lout te fin tonbe sou tès gwosès la, li te oblije kite kay la, l al chita bò lari a pou l te ka panse kisa l pral fè, kisa l dwe fè. Pou l te panse, pou l te wè kòman li pral rive sou Krista. Paske bagay la fè l mal. Li renmen Krista anpil, li pa ta renmen l pase mal. Li nan kay la la, sa l manje, sa l bwè, mwen m p ap okipe l si se pou mwen. M pa ba l pote 5 kòb sèl pou mwen nan kay la la. Nèg li te fè gwòs li yo, l al fè yo ba l manje. Paske mwen menm, m p ap ka chita pou m ap okipe yon fanm gwòs san ke m pa konn papa pitit la, m pa konn. Li wè m poko di l anyen, men m ap vin sou do pye l wi. Mwen si se pou mwen, pitit sa nan tou nen l pou l pase. Nan tou nen l pou l sòti. Paske si se pou mwen, mwen m p ap fè monte, m p ap fè desann pou li. Si se mwen ki pou al pran, al mete ponyèt mwen, al kanpe devan yon fou pou boule tout plim ponyèt mwen, fè m santi grès pou m ba l manje, li fin rive. Li pa t ap janm wè sa. Non, li pa t ap janm wè sa. M al ranmase yon pitit san papa. E Krista t nan kay la avè m. Li pa janm konnen si m al ranmase yon pitit san papa. M pa konn kisa m pral fè. M pa konn kisa m pral fè paske m ap viv nan kay la. Sista pa konnen si m gen mennaj avè si m pa gen mennaj. Epi kounya la, pou l vin aprann ke mwen ansent. Kòman l pral reyaji? Kòman l pral gade m? M pa ka manje anyen, anyen pa bon nan bouch mwen. Tout sa m manje, anyen pa bon nan bouch mwen. E m wè sista li genlè sispèk mwen. Sista genlè sispèk mwen. Paske depi lòtrejou li pa janm pale avè m nan kay la. Li pa janm mande m kisa m pot pou vann, kisa m pa pot pou vann. Se konsa l ap imilye m nan kay la, li pa janm pale ansanm avè m. M ap pale ansanm avè l, m ap mande l kisa l gen avè l. Li pa janm pale avè m, li pa janm reponn mwen, m pa konn kisa l gen avè m, kisa l pa gen avè m. E m poko di l si m ansent, li pa konnen si m gen mennaj, se sa ki ban m plis pwoblèm. Lavi sa w la monchè. Antouka, konsyans mwen repwoche m wi. Paske w mèt tande pa bon koupe pa bon, se pa m nan li deja. Kè m fè m mal pou li wi, paske m pa konn sa l manje, m pa konn sa ke l bwè. Fò m pa aji konsa non. Men fò mwen pale avè l, fò l di m pou ki moun li ansent. Fò l di m pou kiyès li ansent paske vant li pa ka ap monte pou l rete pou l ansent, pou talè men vant pral monte talè. Ou bat je w fèmen je w ouvè je w 9 mwa rive, ou pa konn si se Pyè pou w rele, ou pa konn si se Jak pou w rele. Fò l di m. M poko di l si m ansent, li pa konnen si m gen mennaj, sa ki ban m plis pwoblèm. Sa vrèman fè m mal sa menm. Sista te viv twò byen avè m. Li te toujou di m, Krista depi w gen mennaj, mete m alèz. Depi w gen mennaj, mete m alèz. Vin avè l nan kay la. Reprezante m li. Mwen m pa janm fè sa. Se te kouri moute, kouri desann, e sèl sa sèlman ki te nan panse m. Kòman sista pral gade m, kòman sista pral gade m. Ok, m gon plan. Swa m jete pitit la oubyen swa m tiye tèt mwen.